vwazen. Poze yon kesyon. Vwazen? Ki jan de kesyon sa? Ranje telefòn nan byen, m pa ka tande w byen, jan m met telefòn. Ah, sou kabann nan m mete l ki fè w pa tande m byen. M di w ki jan de kesyon sa? Ki jan m fè m di m pa santi m byen, w mande si m razè. Ou santi se sèl razè ki ka fè m pa santi m byen? Yeah, paske fanm de nos jours, depi wè razè, kòmsi yo santi y ap pase mizè. Egzakteman sa. El di w razè. Wi. Hein? Egzakteman, ou jwenn repons lan. Kot mennaj ou? Kòman l fè pa ba w kòb? Dad, ou toujou bezwen pyeje m plis, on break. Oh mon Dieu. Kòman mennaj ou fè pa ba w kòb? Ou razè, kòman mennaj ou fè pa ba w kòb? Mennaj ou ka fin ba w kòb jodi a, ou razè demen. M pa kwè l ba ou non, jan m ap swiv la. Sa k fè sa? Hein? Sa k fè sa? Pa kwè non. Sa k pase? Kiyès t ap sèmante maten an? Hein? Pa ou non, moun ki di maten ou t ap sèmante. Sa w t ap di maten an? M pa t live maten an non, m tèlman santi m leve, m pa santi m leve byen. Kounye a m resi moute live. Pa teke l? Hein? Pa teke l? Teke kisa? Lè w pa santi w byen teke pou teke, pou teke l w alèz wi. Teke kisa? Ah. Ou toujou bezwen pyeje mwen. M ap pale verite. M pa konprann kisa. M teke kisa? Sa w konnen konnen an. M pa konnen yon bagay. Bay manti. E vre. Ki kote w ye la? Kote m ye la? Mhm. Ou pa konn kote m ye la? Yon kesyon. Aktyèlman la m Texas. W ap vin jwenn mwen Texas? M pa ka vini. Sa k pase? Paske w konnen m pa ka vini. Gen rezidans Meksik? Non. W ap fè l pou mwen? Mari m ye? Hein? Ou oblije mare yon moun pou fè yon bagay pou li? Ou, gen de bagay moun ou pou fè l pou ou wi. Mwen tankou mwen menm la lè m gen mennaj mwen, li pa gen pwoblèm fè zong, fè cheve, bagay sa pa gen pwoblèm sa. Afè bagay pou l ap monte nan live abone nan tèt li, pa gen bagay sa. Pa bliye m fè cheve m. Pa bliye cheve m. Bagay pou l ap dòmi a lachiz nan vizaj li, pa gen bagay sa. Non, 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 se pa lachiz, mwen gen yon ekstansyon ki koute m trè chè. M ap pale de ou. Jan w ap gade la, wè, li koute m trè chè, menm si m ta rale l, li p ap sòti. Sa vle di se bagay ki espesyal, se pa yon bagay m just achte nan chinwa m kole. Baz, otomatikman mwen menm depi wè m bay yon fanm gen yon fanm mwen menm li pa plenyen pou anyen. M pa janm konnen w gen fanm nan e fanm moun ou toujou ap pran ou menm. Sa m pran yo? Ou pa janm gen yon fanm pou kont ou, ou just ap pran. M pa janm gen yon fanm? Ou pa janm wè m gen youn? Bon si e vre ou pa renmen mezanmi. Ou wè sa k ap genyen ale kite m. Wow, m pa konn si se mal m mal dòmi, so m pa santi m. Gazo razè cheri, kòman mal dòmi? Sa m di konsa? Gazo razè. Talè m. M pa di sa m pral di a, m pa di nan live la. Li pap bon. Se mennaj mwen la, m tap voye yon 1000 dola pou ou byen rapid la. Ou panse Ou panse mennaj mwen ka fè m gen pwoblèm 1000 dola? Oh, jiska prezan m pa di w sa non menm. Si lè mennaj mwen la, kote ou pa alèz lan la, 1000 dola, 1000 dola, li ta fè w di byen kanmenm. Mennaj mwen ka ban m plis ke sa, m panse. Li ka ba w plis ke sa? Mhm. Ay, si m ap ba w kòb ou p ap pran? Non. Ou si? Voye zèl ou kounya m fè w kado 1000 dola nan live la. M pa vle. Wè li men telefòn mwen nan men. M ap fè w kado 1000 dola nan live la. Non. Ou si? Mhm. Ou pa vle? Ba m mouton bagay. Ah, m p ap montre sa nan live la. Voye zèl ou la m fè w kado 1000 dola. Men m di m pa vle, ou pa ka fòse m pou. Ou si ke w pa vle? Pou lajan. M pa vle. E ou di m pa vle, pa gen pwoblèm. Bon, m ta vle fè w kado 1000 dola kanmenm. Sonje di m ou pa vle l. Mhm. Bon, 2000? M pa vle. Omwen pou ta ban mwen, fò te ka ban m plis ke sa mennaj mwen te ka ban mwen. Fò te ka ban m plis. Pi gwo kòb mennaj ba w deja? M pa evalye li. Hein? M pa ka konte. A di akoz de mennaj ou, ou pa vle pran kòb lan menm, pa vre? Mhm. Ou pridan? Ay, ban m tèks ou li, m di w li pito. Moun pa wè. Oh, ki zen sa? Hey! Kilè pito m tèks ou li, m di w li pito? Hein? Sonje m di w sa live, ou di m non. Ok. Wè si w ekri m, ou di m sa, m ap vin di moun yo sa wi. Ou mèt di yo sa. E m ap vin a prèv la pou yo. Kote w chita la, yon moun voye 1000 dola pou l di w men chanje cheve nan tèt ou a, fè zong ou, fè dis, fè dat, ou di non? Yon moun ofri m. Ou vle fè m kado lajan pa antanke mennaj, pa vre? Ou just vle fè m kado yon kòb. Deja m di w mennaj ou? Èske se konsa w vle fè m kado l? Pale klè pou m konnen kijan w vle fè m kado kòb lan. Kòman w te panse ou menm? Enben ban m voye zèl lan ba ou. Ou tande gade sa. Sa w wè, wè? M ap voye zèl lan pou ou. Bon, talè w di, talè w fè m wont ou di m ou pa bezwen. Kounye a w di w bezwen zèl la. Non, m pa t konn kondisyon an. On zanmi, yon nenpòt moun ka vle fè w se, sa vle di si m razè, m pa santi m byen, m razè, TikTok bloke m, so m razè, w ap fè m kado 1000 dola, m ap pran li. Waww! Ou ka di mennaj konn ba w plis ke sa? Way, menm si sa, lajan pa janm twòp. Ou wè, gwo fanm travay. Ou wè telefòn nan byen pou yo tande w, men y ap pale yo pa tande w. Ou met. Atan, ban m di w, lajan pa janm twòp, menm si yon moun gen yon milyon, l ap chèche gen plis. Way, menm si m ta gen yon moun ki konn ban m plis kòb, si w ap ban m yon kòb, poukisa m pa ka pran li? M ap pran li. Men talè ou di m konsa ou pa bezwen mennaj ou konn ba w plis ke sa. M pa panse nan kondisyon sa ou di m ap ban mwen li. Sa w te panse ou menm? M panse pou te ban mwen li fòk nou te ansanm. M pa ka ap achte lanmou, monchè, yon nèg tankou m ka achte moun renmen avè m. Ok, enben. Serye? M mèt voye zèl lan. Fòk gen kondisyon. Bouji, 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 bouji. Ki kondisyon? Fòk nan live la pou di konsa. Ou konbyen te di konsa pou janm gon gason ki fò vre epi al fè mennaj ou pa vre? Vlad, poukisa w tounen nan bagay sa Vlad? M pa santi m byen jodi a Vlad. Vlad, please. Please Vlad. Ou te di sa, ou te di sa live wi. Wi m te di sa, men sa pa vle di m pa konn satisfè de yon de gason. Sa ka rive Gen fi ki difisil pou voye, ou konn sa? Ou konn sa? Ok, m konprann. Li ka byen baw kòb la vre, m pa vle derespekte lòt frè a, e sa fè m pa tounen. Non, si lòt frè a konn ap baw 5000, 3000, 4000 dola. Why? Please! Non, m pa bay manti, si lòt frè a konn ap baw 5000 dola, 4000 dola, mwen e 1000 la m ka bay. Sa yon derespektan li ye, ou konprann? Ya, yon derespektan. Ay, but ou genlè okipe, but. Non, m pa okipe non. Pa vle deranje w. M pa okipe non. Ou pral okipe? Non, mwen menm, non. Ou just chita? Just chita, m ap bwè lajan m, m ap bwè kòb mwen. Ou konnen milyonè m ye la. Ou konnen lòt nèg la e foulay l ap fè. Ou konnen lòt jwa e foulay l ap fè. Pa vin pale moun mwen mal la non. M pa, oh, m pa site non, m pa site non moun non aba. Ou konnen lòt jwa e foulay l ap fè, mwen m pa fè rimè.